kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm zanmi m yo. Jodi a. Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Kòman nou ye? Sa k pase? Kòman aktivite yo ye? Kòman semèn nan te ye pou nou? E kòman wikenn nan te ye pou nou? Tout wikenn nou pa wè yo. E kòman semèn nan kòmanse pou nou? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke tout bagay pase byen, mwen swete ke nou tout bagay kòrèk. Pa sa, tout bagay kòrèk. Sa k pase menm? Kòman aktivite nou ye? Mwen di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi a tout moun ki fè kòmantè pou nou yo, mèsi avèk ansyen abòne m yo, e mèsi avèk nouvo abòne m yo. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, n ap tann ou sou chanèl la ki se Alexandra François. Pa pèdi tan, ale fè sa kounye a la pandan n ap pale a. Pral gen anpil bagay sou chanèl la mezanmi mèzamou, bagay yo ap kwit, bagay yo nan dife y ap kwit. Al abòne, pa bliye ban nou ti pous ble, epi like, pataje. Se sa wi. Pataje, epi kòmante. Pa bliye ou menm ki pako fè sa, al fè sa pou nou. Mwen kontan, m ap kontan. Lè nou abòne, sa fè m plezi. Lè m wè chanèl la avanse, sa fè m plezi. Mèsi avèk ou menm. Jodi a la, mwen fè yon ti kouche apre yon nwit san somèy, epi yon jounen vanse fini san somèy, mwen fè yon ti kouche pou m di, ban m fè yon ti videyo pou m pote pou nou, kòman pou m remèsye nou, kòman pou m di nou kòman nou ye, kòman tout bagay ye. Mwen swete tout bagay anfòm pou nou. Poutan m pa ka viv san li, mwen pa ka viv avè l. Mwen pa ka viv san li. Woy, zanmi m yo, m santi m fatige, yon nwit san somèy. Lè w nan plas mwen, w a konprann, tande. Lè nou nan plas mwen, n a konprann, n a konprann kòman bagay yo ye, kòman sa pase. Se mwen k pou di nou kòman m ye, se mwen k pou di nou kòman m santi m. Bebe anvi fè, anvi kanpe videyo a, bebe anvi kanpe videyo a, m pa konnen sa k fè sa. M santi yon ti san frèt timoun. Fò ale, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, zanmi. Kote nou, kote nou, moun ki pako abòne yo, al abòne, al abòne, al abòne, al abòne, n ap tann nou sou chanèl la, al abòne, mes amours, silvouplè. Al ban nou love la sou chanèl la. L ap enpòtan. Ok? Woy! Ebyen ale non, n a wè ankò. Mezanmi, al abòne, al abòne, al abòne sou chanèl la. Chanèl la bezwen nou, bezwen nou zanmi m yo. Zanmi yo, gen bagay sou chanèl la, gen bagay k ap kwit wi. Ki pou la pou chanèl la, senpleman al abòne pou nou pa rate. Ale ban nou ti pous ble. Pataje pou nou. Epi abòne paske gen bagay yo ap kwit sou chanèl la. Ale, ale. Paske lòt semèn nan nan bagay yo ap kwit premye sou chanèl la. Lòt semèn nan nou pral jwenn anpil bagay sou chanèl la. Pa bliye abòne, pataje. Ok? Pa bliye fè sa pou nou, mes amours. Fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Ok? Bagay yo anpil sou chanèl la, yo anpil, yo anpil, yo anpil, yo anpil pou chanèl la. Chanèl la pa menm ka pote yo menm. Al abòne. Ok? M ta swete nou abòne, nou pataje pou mwen. Ok? Nou gen bèl feyton ki gentan la, ki gentan ap kwit la pou chanèl la, mezanmi, zanmi m yo, gen bèl bagay, chanèl la pral danje pou nou la. Ok, pa bliye. Ok, abòne, pataje. Epi ou menm ki pako abòne a chanèl la, m ta swete w al abòne. Ou menm ki pako fè fas kare avèk chanèl la, m swete nou al fè fas kare avèk chanèl la. Abòne, like, pataje. Nou panse m te ale, m pa ale non. M la, m la, m pa ale. Ok, m pa ale. Mwen pa ale. Jis mwen la, zanmi m. Mwen di mèsi a tout moun, tout moun, tout moun nèt ki abòne a chanèl la, tout moun. M di nou mèsi anpil, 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 anpil. Mwen renmen nou anpil, anpil. Al abòne, pa bliye al abòne a chanèl la pou mwen, zanmi m. Trè byento nou pral jwenn bèl feyton sou chanèl la. Al abòne. Fè zanmi w abòne avèk chanèl la pou nou, fanmi w, epi voye yo al abòne, voye yo al pataje, voye yo al gade bèl videyo sou ki genyen, gen bèl konsèy, epi gen feyton k ap vini dèyè. Al abòne, al pataje paske nou renmen sa. Nou renmen sa zanmi m. Lè w fè sa, li fè nou byen, nou kontan, sa fè nou plezi anpil lè w abòne a chanèl la epi li pèmèt nou travay plis, nou bay kout plim yo plis paske genyen k ap ekri la epi genyen k ap choute. Senpleman nou bezwen plis abòne sou chanèl la, nou bezwen plis moun k ap gade nou, plis moun k ap ban nou love yo, plis moun k ap bay kòmantè yo, se yo menm ki pou ki pèmèt nou ekri plis, ki pèmèt nou pa dekouraje a travay la, nou konnen travay la difisil, men lè nou ban nou ti abòne, nou ban nou ti kòmantè yo, li enpòtan pou nou, lè w fè yon ti pataj pou nou, li enpòtan pou nou, nou di w mèsi, mèsi, pa bliye ale abòne. Trè byento n ap pote rès yo pou nou. Epi ou menm, fè dwa w, fè devwa w. Se sa. Abòne. Hey, hey. Mon grand vibe ki pati mwen. Nou gen yon feyton ki ap ekri, m pa ka, èske m ka bay tit feyton an? Non, m pa bay tit li. M pa bay tit la paske lè l prè, lè l fin prè, lè chanèl la fin prepare byen pou nou epi lè l prè m ap di nou tit la lè l prè. Men li nan wout li pako prè. Li pako prè. Gen anpil moun k ap vini dèyè nan feyton yo mezanmi, mes amours, al abòne. Timoun, m tèlman gon dòmi timoun. Yon ti dòmi non timoun, m tèlman gon dòmi k ap fatige. E pa ti dòmi non mezanmi. Dòmi an di anpil. Bon konnen pitit lè n nan plas mwen nan konprann. Lè n nan plas mwen nan konprann sa k fè dòmi an pa ka. Ou gon vag ki epate mwen. Mezanmi kote nou kote nou mezanmi kote nou kote nou kote nou kote nou kote nou kote nou al banm love la mezanmi. Zanmi m nou al banm love la mezanmi al banm love la sou chanel la ok. Ale ale map tann nou map tann nou fè rapid map tann nou. Ok. Jodi a la, m pa di moun pase yon move jounen. Bon ti jounen non. Move, move jounen, move jounen, move jounen. M pase yon move jounen, tèt mwen ap fè m mal, m gen dòmi nan je men m pa ka dòmi. Nou konprann? Lè w pase move jounen epi w gen dòmi nan je w pa ka dòmi. Kouche dòmi pa vle pran m timoun, dòmi pa vle pran m.